Si tu as de l'argent, même si tu parles mal, elle ne dira rien. Il ne faut jamais penser qu'elles sont des anges, elles sont des humains comme nous. Donk, se kòmantè a yon abòne mwen reponn nan videyo sa. Toudabò avan m reponn li, m ap envite w. Jan m sot li pou ou deja, abòne sa di konsa, depi w gen lajan, menm si w ta pale ake fanm nan mal, li p ap ka di anyen. Li di konsa, fò w pa konsidere fanm yo tankou se anj, paske yo se moun tankou wè nou. M pral aprann ou petèt on bagay granmoun ou pa t aprann ou. Petèt granmoun ou ka pa t aprann ou sa lè w te piti. Oke, pou on moun respekte w, toudabò fò w respekte moun sa anvan. E pa on kesyon de sèl ou moun nan respekte, epi ou, ou pa respekte y. Non, ou menm, lè w di konsa, pa egzanp, depi w gen lajan, menm si w ap pale ake fanm nan mal, li p ap di anyen. Li p ap di anyen nan ki sans? Ou wè fanm nan, ou respekte y, li respekte w. E pa sèl pou fanm yo. A di se moun menm, depi w ap entèraji ake moun, se pou respekte moun nan dabò. Ou pa respekte moun nan, li p ap respekte w tou. Respè a se on pataj li ye. Se 50-50. M ba w respè, ou ban m respè. Ou panse lè pa egzanp ou pa respekte fanm sa, fanm sa ap respekte w tou? Pa egzanp, w ap joure fanm sa tout lasent jounen. W ap di l kenenpòt mo. Ou panse lè l ap pa egzanp, oze joure w, w ap ka di konsa pa di w tèl bagay? Hein? E ou menm ki konn abitye di yo, hein? Ou vin bay sa kòm on abitid. Menm jan on timoun w ap leve. Ou wè menm tou di w sa, ou wè fanm yo, konsidere tankou se on timoun w ap leve. Ou wè menm jan on timoun w ap leve, abitid ou bay la sa ke i grandi. Ou wè timoun nan depi w ap di kenenpòt mo devan i, se li l ap di tou. Timoun nan ap reflekte w. Sa ou ye a, se li l ap ye. Sa w moutre l la, se li i konnen. Menm jan tou, timoun nan wè pa egzanp, ou toujou ap joure, ou pa pè di kenenpòt gwo mo devan i. Ou panse li pa egzanp l ap pè di yo devan moun? Men non, i p ap janm respekte moun, paske manman i se sa i moutre i, papa i se sa i moutre i. Enben se menm jan pou fanm nan tou. Lè pa egzanp ou panse w ap joure i la, fanm sa p ap janm respekte w. Fanm sa ap toujou panse i ka joure w. Men alaplas on fanm, oke, ou respekte fanm sa dabò, ou pa janm pa egzanp joure fanm sa. Bèy joure sa, se fanm ki dwe fè bèy sa. Ou pa wè gason pou w ap joure ake fanm. Men non, hein, se fanm ki nan joure tout lasent jounen. Sa vle di ou panse lè w nan kay ak on fanm, oubyen w renmen ak on fanm, sa vle di tout lasent jounen pou n ap joure nan telefòn, oubyen n ap joure fas a fas, w ap di move mo. Se menm nou an, lè pa egzanp n ap fin joure bouda fanm nan, epi apre n fòkin manje nan men l. Kòman w vle fanm sa pa ba w bwè dlo bouda l? Hein? Ou panse pa egzanp se lajan an ki enpòtan? Menm lè lajan an enpòtan, wi, m pa di lajan pa enpòtan. Ou panse pa egzanp se lajan k ap fè y respekte w? Non, lajan pa janm fè moun respekte w, oke? Lajan ka fè moun nan pè w, lajan ka fè moun nan krent ou, men lajan p ap janm ka fè moun nan respekte w. Si moun nan pa respekte w de baz, menm ake pwòp kòb ou gen, w ap wè moun sa ap toujou di w konsa, ou ka toujou achte sa w vle, men w p ap janm ka achte respè rèy. Se paske lajan pa achte respè. Respè, pou gen respè a lòt moun yo, se pou respekte lòt moun yo dabò. Ou pa respekte yo, yo p ap respekte w tou. Sa vle di menm jan w ap di fanm nan kenenpòt vye mo, fanm sa ap toujou ka joure w, l ap ka joure w an piblik, alòske mwen, m p ap joure fanm sa. Pa egzanp, ou wè lè fanm sa ta oze di menm fout devan m, m tou korije y. L ap konnen pou y pa janm fè erè sa ankò. Alòske ou menm, w ap joure fanm sa, ou panse pa egzanp devan moun li p ap ka manke w dega, hein? L ap ka toujou manke w dega, paske se sa w aprann li, paske se sa ou moutre y, ou moutre y konn joure. Se sa k fè jan de fanm sa yo, lè w nan sosyete ak yo, y ap toujou fè w wont. Lè konsa, aprè y pran pòz pa egzanp, se fanm nan ki maledve, non, se ou ki mal edike y. Paske m di w wè fanm yo tankou se pwòp pito w, tankou se pwòp pito w w ap leve. Sa w bay la, se li y pran. Fanm nan reflekte w, li reflekte moun ou ye a, li reflekte tip de moun ou ye a. Sa vle di ou pa respekte fanm nan, li p ap respekte w tou. E pa sèl pou fanm yo m ap pale non, sa vle di menm jan tou, depi w pa respekte okenn lòt moun, lòt moun yo p ap respekte w. Menm si w gen lajan, lajan w la pa ka achte respè. Respè se genyen ou genyen respè, ou pa achte respè. Bon mwen, m pa gon goud nan bouda m. Granmoun kòm timoun respekte m. Se lajan m gen, hein, oubyen se pale m pale ake yo mal? Men non, se paske toudabò m respekte yo. Ou respekte granmoun nan, w ap wè i voye menm enèji a ba w, i respekte w tou, i pull back. Men alòske lè w panse, sa vle di ou pa pè granmoun nan, w ap di kenenpòt vye mo devan y, w ap joure granmoun nan, ou panse granmoun sa pa respekte w, hein? Wè mwen, sa vle di m respekte tout granmoun. Kit moun nan te granmoun, e pa sèl granmoun, menm pou timoun nan tou. Wè timoun nan si w pa vle y joure w, ou pa joure y epi w pa nan griyen dan ak timoun. Se sa k pral fè y respekte w. E pou kesyon de lajan ye, ou panse pa egzanp timoun yo ki pa respekte w la, lajan w pral ba yo pou yo respekte w? Non, pandan ou ba yo lajan an, wi pou le moman, yo ka respekte w pandan jounen an, men apre sa yo tounen menm jan ankò, sa vle di non, Lajan pa ka achte respè. Menm lè lajan gon dal bèy i ka achte, lajan ka achte lanmou, men lajan pa achte respè. Si granmoun w petèt pa t leve w ake sa, mwen m ap fè w konnen sa. Menm si w te ka milyonè, milyadè, respè, pa gen okenn kòb ki vo respè. Moun yo ka toujou krent ou. Men pa egzanp, ou konn kòman moun yo ap trete w? Ou konn pa egzanp lè w fin vire sa moun yo pral di, i maledve konke, i pa respekte moun, i panse lajan i gen an ka achte tout bagay. Se konsa moun yo pral trete w. Alò, m espere ke w konprann, ke w chanje tip de mantalite sa w gen an. M pa di gen lajan pa bon. Okontrè, ou bezwen lajan pou w viv. Men pa panse lajan ka achte respè. Respè, se travay ou travay pou w gen respè. Ou travay pou gen respè a moun yo. Epi dezyèm bèy, ou di konsa, pa trete fanm yo tankou se anj paske yo se moun parèy an nou. Lè w di pa trete fanm yo tankou se anj paske yo se moun parèy an nou. M ta renmen konnen nan kiyès nan videyo m lage yo ou wè m di konsa, trete fanm yo tankou s on anj? Hein? Nan kiyès nan videyo ou wè m di konsa mete fanm nan sou on pyedestal? Bon, okontrè, fanm nan dwe pi ba pase w. Pa gen fanm ki dwe siperyè a ou. Fanm nan dwe vini apre w, fanm nan dwe vini anba w. Alòske lòt nèg yo y ap mete fanm yo sou on pyedestal. M pa konn si ou se konsa w te konn aji, men pa gon kote m janm di nèg yo mete fanm nan sou on pyedestal. Mete fanm yo sou on pyedestal, yo frennzone w. Alò m pa kwè, jan w di pa trete fanm yo tankou se anj, m ap konseye w moute sou YouTube oubyen sou Google, ey chèche daprè labib ak kisa anj yo sanble. Epi pou wè si m te ka di yon nèg trete fanm yo tankou s on anj. Ey chèche ak kisa anj yo sanble daprè labib. Pa gen youn nan videyo yo m di konsa pou trete yon fanm tankou s on anj. Ou menm, m pa konn si w konn trete yo tankou se anj, men si ou panse yo se anj gadyen w, sa se afè pa w, ok, sa se afè k gade w. Men mwen, m konnen yon fanm dwe vini aprè m, kit i vle ou pa. Pa gen fanm ki siperyè a mwen. Pa gen fanm ki anwo. Tout fanm enferyè. Tout fanm dwe anba. M konnen gen nèg ki p ap asèpte sa m di a, paske yo sa yo le vake, yo panse fanm yo siperyè a yo. Se sa k fè w wè nèg sa yo ap pouswiv fanm 24 sou 24. Yo panse se fanm nan ki twofe a, epoutan yo pa konnen ke se yo ki twofe a. Se fanm nan ki pou ap pouswiv ou pou y genyen w, e pa ou k pou ap pouswiv fanm sa pou w genyen y. Fanm yo pa twofe a, se ou ki twofe a. Ann pran yon egzanp, poukisa daprè ou depi fanm nan kòmanse atake 30, 35 an, ou wè tèt ey cho pou y marye? Hein? Se paske y bezwen yon nèg pou y viv. Menm lè m konnen gen nan yo ki konn endepandant ok, sa m pa kenbe anyen de fanm sa yo. Men se paske fanm sa bezwen yon nèg pou y viv, li bezwen yon nèg ki pou asire avni ey. Se sa k fè w wè depi l kòmanse atake 35 an, tèt ey cho, ide a marye, li konnen laj ap moute sou li, li konnen toutan l ap vyeyi, valè ey ap desann. Petèt yo ka pa t janm di nou verite sa, men toutan yon fanm ap vyeyi, l ap granmoun, toutan valè ey ap desann. Alaplas ke nèg la, toutan l ap granmoun, toutan valè ey ap ogmante. Ou mèt gen 100 tan, w ap ka voye toujou, w ap ka fè pitit. Alòske fanm nan depi li gentan atake 40 a 50 an, li gentan fè menopoz. Li gentan pa ka fè timoun ankò. Li gentan prèske pa itil anyen. Sa vle di wè, fanm yo pa siperyè a ou. Ou siperyè a tout fanm. Se pou sa w pa wè lè Bondye t ap kreye, se òm li te kreye anvan, hein? Ou pa wè se òm li te kreye anvan, hein? Se paske li konnen òm siperyè a tout, hein? An nou di ou siperyè a prèske tout sa ki nan mond lan. Respekte devwa Bondye ba w fè a. Pa mete kenn fanm sou yon pyedestal, paske ou siperyè a fanm nan. Bondye fè w pou w siperyè a fanm nan. Se menm Bondye ki di nan Labib, fanm nan dwe soumèt a nèg ey, sa vle di nèg la dwe domine fanm nan. Men alaplas ke nou, nan jenerasyon sa yo, m wè se fanm yo ki plis domine nou ke se nou ki domine fanm yo. Ou panse lè pa egzanp, ou pa domine fanm nan se fanm nan k ap domine w. Ou panse fanm nan jwenn plezi nan sa? Men non, ou pa wè lè pa egzanp w ap fè bèy ak yon fanm, lè se ou k domine y, ou pa wè jan fanm sa jwi plis? Hein? Menm jan tou depi w ap domine, ou jwi plis, konsa pou fanm nan tou depi y ap domine y, i jwi plis. Men alaplas ke ou chanje sistèm nan, ou envèse y, ou vin fè se fanm nan k ap domine w. Ou panse lè se fanm nan k ap domine w, sa vle di sa pral fè y jwi plis? Men non, paske i vin pran plas w, i vin jwe wòl òm nan. Pandansetan ou ta dwe yon òm, ou plis sanble ak yon fanm ke yon òm. Ou plis gen konpòtman yon fanm ke yon òm. Paske se yon bagay m remake souvan, gen kalite nèg pa egzanp, ou ka wè nèg la byen kosto, ou wè nèg la gen figi di, li gen figi lari. Kon pa egzanp, ou ta fon pale ake nèg sa, lè w gade ou wè tankou se yon timoun k ap pale ak ou. Tankou se yon ti bebe k ap pale ak ou. Ou wè nèg la menm nan je i pa ka gade w. Hein! Donk, se tout sa m t ap di nan videyo sa. Epi pa bliye, li pa twò ta pou devni yon vrè òm. Il suffit ke w abòne.